De byen yo, li fasil pou rekonèt yo. E si w panse ke ou p ap ka idantifye moun ki de byen yo, jodi a, nou pral ede w. Ou wè moun ki de byen yo? Onèt toutan. Yo ba w respè, menm lè yo pa dakò avè w. Moun ki de byen yo, yo respekte e konnen limit yo nan relasyon ke yo gen avèk tout moun. Yo bay tout moun respè. Moun ki de byen yo, yo respekte pwomès yo. Yo pa janm di anyen ke yo konnen ke yo pa ka fè. Wè moun ki de byen yo, yo bat bravo e ankouraje moun fè pwogrè, e yo kontan anpil lè yo wè ke w ap fè pwogrè. Wè moun ki de byen yo, depi yo konnen gen opòtinite pou yon bagay yon kote, oubyen yo konnen gen opòtinite ki pou pèmèt ke w pwogrese, kwè m si w vle, yo mache di tout moun sa. Paske yo vle wè tout moun fè pwogrè. Ou wè moun ki de byen yo, yo gen pasyans ak konpasyon. Moun ki de byen yo pa janm nan kale kò yo. Yo pa janm nan fè wè. Yo jis di w sa yo ka fè, lè yo ka fè l, jan yo konnen ke yo ka fè l. Ou wè moun ki de byen yo konnen ke chak moun gen vitès yo, chak moun gen ide yo, chak moun gen objektif yo. Ou konn sa yo fè? Yo travay avè w pou w ka rive atenn objektif ou. Yo respekte sa. Wè moun ki de byen yo pa janm nan bezwen pase pou pi bon. Yo vle wè tout moun bon e yo chèche konn sa k bon nan ou, yo di w li pou w ka idantifye l e yo konnen se avèk sa k bon k nan ou a ke w ap pwogrese tou. Sa se moun ki de byen yo. Moun ki de byen yo, yo pa enfliyansè. Yo pa vle pou mache avè yo toutan. Ou konn sa yo fè? Yo gade w, yo ankouraje w, yo sipòte w, yo fè w mache dwat nan liy kote ke w ap kapab amelyore tèt ou chak jou e toutan. Moun ki de byen yo konnen konesans yo se pou pataje. Yo pa gen anyen ke yo kenbe pou yo, pou yo kapab di se sèl yo k konnen l. No. Sa yo konnen an, yo pataje l ak tout moun. Paske tout moun dwe konnen, lè w konn plis, konn sa w fè? Ou pran meyè desizyon. Ou pran desizyon ki entelijan ak tèt ou. Ou wè moun ki de byen yo, yo pa konn ras. Yo pa konn klas. Ou wè moun sa yo, tout moun se moun devan je yo. Moun ki de byen yo gen charite. Yo pa kwè nan bay tan yo nan bagay ki p ap itil tout sosyete a oubyen tout moun. Sa se moun ki de byen yo. Moun ki de byen yo konnen fòk yo byen plante pou lòt moun ka byen rekòlte. Menm si yo menm yo pa rekòlte anyen. Men y ap gade w k ap rekòlte epi k ap jwi de sa w ap rekòlte a. Moun ki de byen yo konnen byen viv ak moun tanporè, men si yo pratike byen viv ak moun toulèjou, l ap bon pou tout moun e toutan. Ou wè moun ki de byen yo? Haa! Yo pa janm poze kesyon mande w ki moun ou ye, kiyès ki fanmi w, ki kote w soti. Se èd ke w bezwen, se èd ke w ap chèche, yo jis ede w. Sa se moun ki de byen yo. Moun ki de byen yo pa janm wè defo w. Yo wè sa k bon nan ou. Yo plis la pou ede w idantifye tout sa k bon nan ou, tout sa k ap pèmèt ke w avanse pi devan. Paske yo konnen e yo kwè ke w vle amelyore tèt ou chak jou, ou vle vin pi bon chak jou. Moun ki de byen yo, se ja yo ye. Lajan sere, w ap jwenn yo, y ap parèt sanzatann depi w nan bezwen. E w ap sezi wè sa. Di m non, jodi a, ki jan de moun ke w ye? Ki jan de moun ke w ta vle ye? Alòs, si w rive idantifye ki jan de moun ke w ye e ki jan de moun ke w ta vle ye, ta swete ke w ta renmen kankou yon moun ki moun de byen yo, jan ke m sot di l la a. E si w fè l, tanpri, pale avè m, l ap bon pou ou, moun de byen m yo.